Twazyèm fwa ke Ayiti te sou ray, se sou le tan di prezidan sou Dumarsais Estimé, de 1946 a 1950. Lè l pran pouvwa la, donk sa l konnen, li konprann sitiyasyon an, li konprann pwoblèm peyi a. Donk, kisa k solisyon? Se mete peyi a sou ray. Kòm konsekans, sa se bisantnè la an 1949. N ap raple nou, kounye a nan 1919, wi. Wè bèl limyè ki genyen? Kounye a, lè w ale Pòtoprens, limyè se yon liks li ye. Lè w al Ayiti, limyè se yon liks li ye. Nou wè kòman l te klere a se moman la, 1949. Se mete peyi a sou ray, li fè yon bagay ekstraòdinè. Sa ki enpòtan nan sa a, e sa k fè enpòtan nan videyo sa tou, lè misye fin mete peyi a sou ray la, li jwenn yon gwoup moun ki di se opozisyon yo ye, ki di pèp la, bisantnè sa a k ap fè touris vini, bagay sa yo, nou pa bezwen, pèp la pa bezwen bagay konsa. Donk yo mete pèp la nan lari tou. E Estime te vin pèdi pouvwa. Li pa t gentan fin fè. Li pèdi pouvwa l. E se sa k fè, si tout moun pa konprann sa k ap fèt la, menm lè bagay la bon pou ou, ou andwa panse l pa bon pou ou, w ap jwenn yon nèg ki monte, mete w nan lari a, fè dezòd, panse ke se sa ki bon, paske w pa konn sa k bon pou ou, sa k pa bon pou ou, ou pa konn kiyès ki chyen, kiyès ki chat. Donk, e sa fè nou, yon bòn pati de nou menm sipoze konprann li, e m pral esplike nou egzakteman sa nou dwe fè pou n mete Ayiti sou ray. Youn nan èv Estime te fè, natirèlman konnen pa t gen pwoblèm manje, pa t gen pwoblèm edikasyon, paske lè peyi a sou ray, ou pa kab nan grangou. Ou konprann, pa t gen pwoblèm de sante. E anplis, sa se pon ki a Jeremi, dan la Grandans, presizeman ki bò Jebo. Se yon pon ke pèsonèlman m konnen. E alò m te konnen li. Imajine w pon ke mesye ap konstwi kounye a la yo. Yo pa kamarad sa, pa vre? Sa te fèt lè peyi a te sou ray. Lè peyi a sou ray, ou p ap tann se yon lòt peyi ki pou ba ou. Paske lòt peyi a pa ka ba w bon bagay ki pi bon pase sa l gen lakay li. L ap ba w yon bagay. Men lè peyi a sou ray, sa w ap fè a, tout lòt moun ap di, mezanmi, apa n ap vin pran l? Pa egzanp, Bisantnè la, lè Trujillo vini de Repiblik Dominikèn, yo vini, moun vini, yo pale l de kòman Bisantnè pa Ayiti a bèl. Li replike, li fè menm bagay la tou, e l fè l nan plizyè zòn. Yo kopye sou nou. Depi ou peyi a sou ray, sitou Ayiti. Nou se yon pèp ki ekstraòdinè. Nou pa konn valè nou, men gen anpil moun ki konn valè nou. Depi nou mete peyi a sou ray, nou pa genyen yon lòt opsyon ke pwogrese. Natirèlman, si mwen di nou ke m pral ba nou teknik, nou pral pase a laksyon. E kisa nou pral fè pou nou mete peyi a sou ray? E m ap pale nou de 5 an, se 3 etap ke n ap brile an 5 an. E fason m gen pou m vin a nou menm, se pa rezo sosyo. E rezo sosyo an jeneral, nou konnen moun di sa yo vle, tankou WhatsApp, ou di sa w vle, ke w konnen, ke w pa konnen, ou pale. Ke w gen yon edikasyon, ou pa gen edikasyon, ou pale. Ou di sa ou vle, pa gen yon moun k ap sansire w, pa gen yon òganizasyon k ap sansire w. Donk, pou mwen bay plis de kredibilite a sa mwen pral di a, paske se yon bagay ki enpòtan. Depi nou konprann li, gen yon bon pousantaj de nou menm ki konprann sa nou pral pale a, e ki dispoze mete l an aksyon. M pale de 3 etap an 5 an. Premye etap la ap fini an 2 zan, men nan 6 mwa apre ke n kòmanse enplante l, premye etap la, n ap gentan gen bèl rezilta. Pou se, e mwen chwazi pou m prezante m a nou menm, pou m di nou kiyès mwen ye, jisteman pou, kòm mwen repete l, pou m ba l un peu de crédibilité a prezantasyon sa. Mwen rele Ernst Etienne, mwen se enjenyè endistriyèl. Mwen fè etid mwen, pati Ayiti a, m fè l nan 5 diferan vil ann Ayiti. E paske papa m se pastè l te ye, yo te toujou ap transfere l. Mwen, se tankou jandam li te ye. Sa pèmèt ke tou mwen konnen anpil sa k rele mikwo-kilti ki nan Ayiti. Chak kote gen kilti pa yo. Donk, m viv avèk diferan elèv, m viv avèk Ayisyen, m antremele avèk yo, mwen konnen yo trè byen, mwen konnen se pa m Ayiti ye, m konnen pèp pa mwen. E answit, m ale aletranje, kote mwen t ale nan Amerik Santral, m al kontinye etid mwen. Answit, mwen ale Etazini, kote mwen kontinye etidye, kote m fini etid mwen tou. Mwen se osi on, sa yo rele FAA Commercial Pilot. Sa vle di m se on avyatè. E lisans sa, se lisans sa nou wè la, se lisans on pilòt, on avyatè Etazini. Nou wè l di United States of America, nou wè kote l pale de Federal Aviation Administration, se sa ki rele FAA a. Donk, nou wè kote non mwen, nou wè adrès kote m te ye lè m te fè pran lisans sa, se kote yo mete commercial pilot, donk, avyatè, gen nimewo lisans lan, gen dat ke li te ba m lisans sa, gen ki sèks mwen ye, ki nasyonalite m, etsetera, tout nan lisans sa. Natirèlman, m gen de lisans de FAA, de Federal Aviation Administration. Sa se, yo rele l Aircraft Dispatcher. Nou kab wè tit la tou, la, nan lisans sa. E lòt logo a, nou raple li te ble, sa li nwa, nwa e blan, lòt la te ble e blan. E Aircraft Dispatcher, anpil moun pa konn sa li ye vrèman. E lè, pa egzanp, ou pral, ou monte yon avyon komèsyal, ou wè de pilòt devan. Se gen kapitèn nan ki agoch e gen co-pilot la ki adwat. E yo tou lè de gen menm konesans. Si youn, pa egzanp, w ap soti Florida, Miami, ou prale New York, an jeneral, ou dwa wè kapitèn nan dwa, se li menm ki vole avyon an. E lè l ap retounen, an dwa se co-pilot la ki vole l. Donk, yo gen menm konesans, yo fè menm bagay. Men sèlman, kapitèn nan, se li menm ki gen responsablite avyon an. Tout bagay se sou responsablite l. Sèke si ta gen yon aksidan ta fèt, yo pa mouri, gon moun ki pral nan prizon akoz de aksidan an, paske ou fè yon erè, etsetera, ou koze lanmò anpil moun, ou koze, ou ta kab koze lanmò anpil moun. Si w pa mouri, ou ta gon, se ou menm kapitèn nan k ap premye al pran prizon. Paske fò gon, se ou ki gen responsablite a. Lè w chèf, sa vle di ou gen responsablite. Donk, apa de de moun sa yo, genyen yon lòt moun, se li menm ki aircraft dispatcher a, ki atè li menm, yo rele l tou ground pilot. Se li menm avèk kapitèn nan ki sanse gen tout kontwòl, otorite sou avyon an. E lè nou pral vwayaje, nou remake yo andwa di w ap soti a tèl lè, w ap rive a tèl lè, yo gentan ba w ki lè w ap rive. E se paske gon bagay ki rele flight plan ke aircraft dispatcher a fè, li gentan fè plan de vol la, li wè a ki altitid avyon pral vole, li wè kòman van ye, èske gen van ki ap vin devan oubyen van pa dèyè, li sou kote, li gentan fè tout kalkil sa yo pou l wè ki lè avyon ap rive. Li wè tou, lè w nan avyon, ou konn dwa wè sètèn fwa ou, yo konn di w ke, mete senti nou, paske pral gon tibilans. Se aircraft dispatcher ki gentan wè sa, gentan konnen ke pral gon tibilans tèl kote, donk yo mande nou pou nou mete senti nou. Si gen yon motè, youn nan tibin yo ki eksploze tou, kounye a avyon pral bezwen, li an eta de emergency, se aircraft dispatcher a ki pral di kapitèn nan, ok, men yon ayewopò ki tèl kote, se la ou prale, men kote ayewopò a ye, li bay kowòdone ayewopò a pou l al ateri ladan l, paske li gentan konnen ayewopò sa, li kab ateri paske li ekipe sifizaman pou tip avyon an, etsetera. Donk se sa, donk mwen se yon aircraft dispatcher tou. Alò ke m pa konsidere tèt mwen kòm yon ekriven, men mwen ekri liv tou. E liv sa yo se yon fason pou m te atenn nou, pèp pa m nan, pèp Ayiti. Paske liv sa se yon liv ki ekri an fransè, ki tit li se Une formule pour le développement d'Haïti, ki nou jwenn nan Amazon. Liv sa se menm liv avèk premye liv la, men m chanje tit li, e liv sa li ekri an anglè, men se menm liv la. Sèlman youn an franse, youn an anglè, po a diferan, tit la diferan. Pa egzanp, sa, tit la se Haiti, the Sleeping Economic Power. Li gen 70 customer reviews, ki positive reviews, moun ki pale byen de liv la, paske lè yo li l, yo aprann yon pakèt bon bagay. E donk, liv sa li tou ni nan Amazon. Nou wè ke liv sa, tit, menm tit la, Haiti, The Sleeping Economic Power by Ernst Etienne. Donk, li te an 2018, li te genyen yon, sa k rele yon Book Excellence Awards. Li te finalist nan yon pakèt liv ke yo te genyen, donk se pa m nan yo te chwazi kòm finalist. Menm lè gen lòt liv la te gen 70 reviews, positive reviews, te genyen 3 reviews ki pa t bon, ke moun pa t satisfè de li menm, de liv la, de premye liv la. Remak yo fè, se ke nan liv sa, m te mete un peu de matematik ladan, men m te mete l a yon fason ki pa t gwo matematik, yon bagay ki te trè senp. Men gen moun ki pa renmen matematik, donk yo pa t renmen sa. Gen tou, m pa t vrèman mete istwa d Ayiti, paske m te fè l pou, nan tèt mwen, se pou Ayisyen pou te li l. Men gen lòt moun, yon pakèt etranje ki li l, plis etranje li l ke Ayisyen, m kwè. Donk, gen moun ki pa t konn istwa d Ayiti, yo te di, men sa fè kòmsi yo pa konn istwa d Ayiti, sa fè m pa t mete l ladan l. E sa fè m vin ekri liv sa. Se tankou yon koreksyon a lòt la. Donk, nan liv sa, kounye a nou wè ki rele École to Win the Third War of Independence of Haiti, te genyen, m mete istwa d Ayiti ki korije, m ta kab di, paske istwa pa nou, nou konnen ke se kolonizatè a ki sanse ekri istwa pa nou. Donk, yo mete l yon ti fason pou li pa jan l ye a vrèman. Donk, nan liv sa a, m korije l. Pa egzanp, si w ap li yon liv distwa sou Ayiti, si yo di w kiyès ki dekouvri Ayiti, kiyès w ap di w? Christophe Colomb. Men, Christophe Colomb, lè l te rive Ayiti, li te wè moun ki te dekouvri l yo, ki son les Taïnos. Donk, nan liv sa a, w ap wè egzakteman vrè enfòmasyon an. Nou retire tout sa ke yo mete ki pa vrè. Donk, nou mete vrè enfòmasyon an. Anplis, nan liv sa a tou, mete ki vrè rezon k fè Ayiti pòv konsa kounye a la, e kisa nou dwe fè pou nou sòti, retire l nan povrete. Moun ki nan dyaspora ki gen pitit yo, m ankouraje nou pou nou ale nan Amazon pou nou chwazi liv sa a, pou nou li l, paske pou yo, timoun yo li l, paske l ap ba yon pakèt bòn enfòmasyon sou Ayiti. Liv sa a, li genyen, kòm nou wè, l gen 57 positive reviews. M raple nou tou ke m fòse, m santi ke m dwe pale de mwen menm un peu avan m avanse nan lòt sijè a, ki trè enpòtan, ki fè m pale, se pou bay, pou montre nou ke se pa o aza m vini, m sot dòmi, m leve, m di Ayiti gen solisyon. M vle montre nou ke, alò, sa m vle di a, se ke se pa paske m pa konn sa m ap pale a, m konn sa m ap pale a. Anplis, sa nou wè yo, mwen se yon envantè tou. Sa nou wè la, se yon, sa nou ta ka rele yon soukoup volant. Jan l fèt la, e li fè vòl, tankou m ta kab di w, vole vètikalman tou. Li kapab, tankou elikoptè, avyon oblije kouri pou l vole, pou l take off. Men elikoptè pa bezwen kouri sou pis la, li kab leve vètikalman konsa, answit li kouri orizontalman. Donk sa fè menm bagay elikoptè fè, avèk diferans ke sa mye ke elikoptè. Pa egzanp, nou wè ke elikoptè ta pran yon gwo elis sou tèt li. E donk, si l ap desann yon kote ki gen anpil pyebwa, li p ap kab rete atè, li rive atè, paske tout elis la pral frape nan pyebwa yo. Li p ap posib. E si se yon kote tou ki gen anpil edifis, tankou nan vil Nouyòk, yon elikoptè ta pral desann nan mitan, nan lari a konsa, gen yon seri de kote, li p ap kapab desann akoz de tout edifis sa yo, tout fil, tout petèt fil elektrik ki genyen, etsetera. Akoz de elis la. Men sa, li menm, mwen itilize yon teknik, yon teknoloji, m ta kab di, ki rele Coanda Effect. Se li menm ke m itilize e li trè bon, ki poko an devlopman. Sa se yon ide kòman anndan tip soukoup volant sa ye. e nou wè kote pasaje kab rete, nou pa wè kote pilòt la rete devan an, men tip avyon sa kab monte, sot anba, monte agoch, vire agoch, adwat, ale devan, ale dèyè. Ou konprann? Donk li kab fè, se yon bon bagay li ye, li kapab itilize pou transpò, pou sove moun ki nan pwoblèm, eksetera.